Anj yo, yo menm, yo te gen pwoblèm a sa, yo te menm di, Kiyès ki lòm ou fè l pi piti pase nou, apre sa ou ba l tout fòs ou? Yo menm yo pa t konprann se lapawòl de Dye ki te vin sou latè. E yo pa konprann tou se menm lapawòl de Dye sa a ki te resisite, ki te moute chita a dwat Papa a. So, se sa k fè ke nan Jan 17, lè Jezi di li menm, li vin youn a Papa a, e nou menm n ap fè youn avè l, e nou tout pral ansanm, E Bib la deklare lè nou wè Jezi, n ap vin menm jan avè l. Tankou yon pwason ki kraze nan bouyon. Wi. Nou toulè twa ansanm. Mwen menm, Jezi, Bondye, e Jezikri, pou m ta di Dieu le Père, Dieu le Fils. Dieu le Saint-Esprit. Non, le Saint-Esprit poko ladan l non. Se nou menm. Kounye a nou tout la, n ap tankou yon pwason kraze nan bouyon lè l retounen. Non. Le Sentespri ap la tou, paske le Sentespri anndan w. Le Sentespri ladan tou. Paske se le Sentespri k ka pote.